salye laprès an jeneral, laprès an liy, laprès radyodifize, laprès teledifize, laprès ekrit. E se yon plezi pou n kapab fè ti pale avèk popilasyon an maten an. Donk, maten an, kòm nou deja konnen, se Victor Hugues Valery ki se direktè Sezam. Donk, maten an, Sezam te vle fè yon pale avèk popilasyon atravè laprès konsènan gwo kriz dlo ki ap dire nan vil lan depi an mwa dout la jiska kounye a. Donk nou konnen, jan nou te toujou di l depi 18 out, e malerezman gen dè endividi mal entansyone o nivo de la katriyèm seksyon wout Sen Mak ki te kraze tiyo a plizyè kote, fè dlo pa ka rive nan vil la. Kòm nou konnen yon rezo dlo, kijan l fonksyone, se avèk presyon. Se paske, se poutèt sa, padon, e yo kapte dlo a yon kote ki wo, pou dlo a ka gen presyon pou l desann, pou l rive lavil la. Men lè kounye an tiyo a pete, sitou anpil kote, jan nou konnen, de tanzantan gen zak sabotaj k ap fèt sou rezo a, sou manman tiyo a o nivo de katriyèm seksyon. Donk sa vin fè ke vin pa gen presyon, lè dlo a rive lavil la, dlo a pa ka monte o nivo de rezèvwa yo ki Mòn Kalvè, pou kapab distribiye, trete premyèman, epi distribiye nan tout vil la. Donk se youn nan gwo pwoblèm ke nou genyen e depi 18 out 2023, e nou gen anpil mwa la ki ke nou pa gen dlo nan vil la akoz de sitiyasyon sa. E maten an, nou te vle ankò pale avèk popilasyon pou nou fè popilasyon konnen Sezam pa bese lè bra, Sezam toujou ap travay pa rapò avèk kriz ki ap travèse vil lan nan domèn dlo. Sezam toujou an kontak avèk otorite yo nan vil lan pou kapab wè ki fason yo te kapab ede nou rezoud pwoblèm sa. Malerezman, e kontak nou fè yo avèk otorite yo, yo poko ka bay rezilta ke nou menm n ap tann nan. Paske jiska prezan, otorite o nivo lameri e o nivo pakè, o nivo polis, nou pale avè yo, nou solisite yo, men jiska prezan, e pou dè rezon ke m panse yo menm yo plis ka di, e yo menm yo poko ka fè entèvansyon nan kesyon dlo a pou n kapab rezoud sitiyasyon sa. Men maten an, nou te vle fè on pale vrèman avèk sitou moun Wot Senmak yo. Wot Senmak, nou se yon zòn ki itil Senmak anpil. Nou bay anpil manje e nou bay dlo nan Senmak tou. Men, dlo a li bloke lakay nou, kisa n ap fè? Paske nou menm Sezam nou an kontak avèk anpil notab o nivo de Wot Senmak e jiska prezan poko janm ka gen sòti de pozitif, de konkrè pou dlo a ka retounen. Donk m ap pale, m te vle maten an adrese m avèk yon premyè kategori ki se moun Wot Senmak ki konnen sa k ap pase anwo a. Paske menm si yon moun ou pa gen men w tranpe nan sa k ap fèt la, men ou konnen tout bagay k ap fèt anwo a. Kote tiyo yo pete, nou konnen, e tout estrateji ki fèt pou dlo a pa rive Senmak, nou konnen. Donk, èske nou menm moun Wot Senmak, pandan ke Senmak, vil Senmak avèk nou menm katriyèm seksyon se bouch a nen nou ye, èske n ap kite sitiyasyon rete konsa? Èske n ap kite, e menm nou menm dèfwa nou gen kay la nou dòmi, la nou fè aktivite nou nan vil Senmak, èske n ap kite vwazen nou rete san dlo, san ke, pandan ke nou wè ke tout difikilte ki genyen? Èske nou toujou ap kite, jiska prezan, m te ka di kòlèg de travay nou nan difikilte pou jwenn dlo pou al benyen lè pou al travay? Èske n ap kite timoun ki vwazinaj nou, timoun nan katye kote nou ye lè n desann Senmak yo, èske n ap kite yo nan tout doulè sa a pou yo jwenn ti dlo pou yo benyen pou al lekòl, ti dlo pou yo kapab rafrechi yo? Èske n ap kite sa konsa? E m fè apèl a konsyans nou maten an. M ap fè apèl a konsyans nou, e kit se notab yo, moun nou konn abitye, Sezam konn abitye pale avè yo, lòt notab tou ke nou pa konn pale avè yo tou, e men ki gon pwa sosyal nan zòn nan, ki gon, jan yo di a, yon notoryete nan zòn nan. Maten an, m vin adrese m ansanm avèk nou, m ap di nou ke èske lè a poko rive pou ke nou kapab retabli sitiyasyon an? Èske lè a poko rive pou n kapab mete yon lòd nan dezòd sa k ap fèt la depi 18 out? Paske depi 18 out, kòm tout moun nan vil Senmak ka konstate, se kamyon, se ti pikòp k ap pike monte o nivo de wout Senmak, k ap pike monte, k al chaje dlo epi vin vann dlo a byen chè. Alòske, m sonje te gon epòk, anpil fwa, anpil moun ap di dlo Sezam chè, Sezam sesi, Sezam sela. Men kounye an la, èske kounye an la, kòb popilasyon Senmak la ap depanse pou l jwenn dlo lakay li pou l sèvi, nan achte ti pikòp, nan achte galon dlo, nan achte kamyon dlo, èske sa pa egzajere pa rapò avèk sa ke yo konn peye nan Sezam? E nou te konn toujou di sa depi lontan. Dlo Sezam nan se dlo ki pi bon mache nan vil la. Se dlo ki pi bon mache nan vil la. E kounye an la, malerezman, te gen anpil detraktè anpil moun k ap regle enterè pèsonèl yo, k ap regle afè politik yo, ki t ap itilize sa pou yo te kapab atenn fen yo. Yo te bezwen, e jiskaprezan yo bezwen fè sa tou, redui Sezam tankou lòt biwo Leta kote se annik vini vin pran kòb vin ale, san ke pa gon sèvis ki disponib vre pou popilasyon an. Men nou menm Sezam, nou toujou mete, nou toujou bay popilasyon sèvis atravè dlo n ap distribye a e atravè kalite dlo ke n ap bay la. Donk, maten m vin pale avè nou, m ap mande nou li lè li tan pou nou pran konsyans de sa k ap pase a. Li lè li tan, li lè li tan pou nou menm o nivo de Wot Sen Mak pou nou pran konsyans, paske se nan vil lan nou fonksyone, se nan vil lan nou travay, anpil nan nou, e la nou desann, nou vin regle aktivite nou, anpil nan nou, se la menm nou rete, nou se moun Wot Sen Mak vre, men nou gentan konstwi nan vil lan, se la nou rete, nou lwe kay nan vil lan, se la n ap fonksyone. Donk li lè, li tan pou nou kapab mete yon fen a dezòd sa k ap fèt la. Paske se yon veritab dezòd pou pran yon popilasyon tout antyè, pou mete l an otaj, se tankou se yon kidnapin ki fèt, met popilasyon nan yon kondisyon ki trè difisil, popilasyon bezwen dlo pou l sèvi, l pa ka jwenn dlo pou l sèvi, popilasyon oblije ap debouse yon kòb ke l pa t menm deja nan yon peyi ki an kriz, popilasyon oblije ap debouse yon kòb ke li pa menm genyen, popilasyon ap fè dè zeksè pou l kapab jwenn dlo pou l sèvi, paske kòm nou konnen, dlo a li menm li se yon resous esansyèl, dlo a li menm li se yon resous ki vital, ou pa ka pase w de li, jan tout moun renmen te konn, tout moun konn di l, ou ka pa gen kouran, men ou pa ka pa gen dlo. Ou pa ka pa gen dlo. Donk sa, sitiyasyon sa, li entolerab, li entolerab, e n ap mande nou, nou menm, o nivo de Wot Sen Mak, nou bezwen pran responsabilite nou. Nou bezwen pran responsabilite nou pou nou kapab e remèt dlo a pou popilasyon nan vil Sen Mak, li menm li kapab jwenn dlo a pou l kapab fonksyone. E m te vle tou maten an pale avèk yon dezyèm kategori moun ki se otorite yo nan vil Sen Mak. Nou bezwen pran plis dilijans. Nou di w mèsi, Sezam di nou mèsi pou tout entèvansyon nou gentan fè, reyinyon nou fè yo e tout lòt kout fil, tout lòt entèvansyon ke nou fè e dyalòg ke nou fè tou. Nou konn sa, nou konnen nou travay. Men, jiskaprezan, pa gen yon rezilta ki vini. Jiskaprezan, tout travay nou, antanke otorite ki nan vil la, malgre tout pwoblèm politik ki genyen nan peyi a, men nou toujou la. Malgre tout pwoblèm ki genyen o nivo de komin nan, men nou toujou la. Nou toujou la, prezans nou la, e prezans nou enpòtan nan vil la. Donk, nou bezwen akselere pa rapò a sa k gen la. Paske li pa posib, li pa posib pou e pa gen dlo nan yon vil depi tout tan sa, depi 18 out 2023, men kounye an la, nou an mas 2024, pou poko janm gen yon solisyon ki bay a sa, e poko janm gen yon kalandriye ki bati pou di ke bon, men kijan, men kijan. Sezam pa gen tout mwayen nan men l. Paske kòm nou konnen popilasyon an, m ap pale ansanm avè nou, nou konnen ke o nivo de katriyèm seksyon, gen anpil difikilte. Se pa sèlman pwoblèm o nivo dlo, men nou konnen katriyèm seksyon se yon kote gen anpil konfli teryen, anpil goumen pou tè, e nou konnen ke depi gen goumen pou tè, gen bandi, gen nèg a zam. E anpil fwa Sezam al fè entèvansyon lè pou l repare tiyo, repare bagay ki kraze. Anpil fwa nou fè fas avèk nèg a zam k ap tire sou nou. Donk anpil fwa se Bondye anwo nan syèl la ki pwoteje ekip nou yo, ki gade nou, ki fè ke nou menm nou pa viktim, ki fè nou pa gen pèt an vi imèn o nivo de Sezam deja nan kesyon fè entèvansyon pou n kapab bay popilasyon an dlo pou l sèvi. Donk nou konnen se yon zòn ki difisil. Donk nou pa kapab nou menm pou kont nou, Sezam, pou n monte pou n al fè sa n gen pou n fè. Nou gentan gen tout bagay ki planifye, tout plan nou, tout bagay gentan fèt, men nou bezwen akonpanyman de Leta ayisyen o nivo lajistis, o nivo lapolis, e nou bezwen akonpanyman tou bò kote nou menm notab, nou menm moun serye o nivo de katriyèm seksyon. Katriyèm seksyon pa sèlman gen moun k ap fè dezòd, gen moun ki serye. Nou bezwen akonpanyman moun sa yo tou pou kapab mete on lòd, mete on fren nan sa k ap fèt la. Donk, n ap, ankò yon fwa, n ap mande otorite yo pou yo kapab akselere, ou konprann, bay yon ti vitès sou sa k ap fèt yo, sou demach yo te kòmanse fè yo, pou nou kapab regle pwoblèm nan pi rapid. E ankò yon fwa, popilasyon an, Sezam ap di nou, nou pa janm lage bay. Sezam toujou la, l ap travay, n ap di nou ke gen anpil moun k ap fè traktasyon kont Sezam, paske yo bezwen, e yo bezwen vin regle afè pèsonèl yo. Se afè pèsonèl yo, yo bezwen regle, yo bezwen fè kòb, yo bezwen fè lòt bagay, e sa k fè gen anpil traktasyon. adaptasyon. Men Sezam toujou la, Sezam toujou kanpe debou pou l kapab bay sèvis yo, men malerezman nou konnen gen anpil difikilte e pou Sezam bay sèvis li ta dwe bay la. Donk, popilasyon an, nou te vle fè ti pale ansanm avè nou sou pwen sa maten an, pou nou di nou ke nou pa bezwen panse ke Sezam pa la. Sezam toujou la, Sezam ap travay, e m garanti nou sa, Sezam ap fè dlo a retounen sou rezo a.